Black, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding. Jodi a nou pral pale w de Lil Nas X. Nou konnen rapè sa k ap fè anpil pale de li nan moman an. Misye te sòti yon dènye klip ki rele Montero, kote ke nan klip sa misye t ap montre w kote li menm li te nan jaden Edenn. Aprè sa, li te vin ap desann nan lanfè. Lè li vin nan lanfè, li te jwenn Satan epi l ap trip ansanm avè l, l ap danse, ok. Men, misye te sòti yon tenis. E bagay la rive lajistis la akoz de tenis la, ok. Se de sa ke nou pral pale w nan videyo a. San n pa pran twòp tan, san twòp blablabla, ann fè sa k pi enpòtan ki se detay sou videyo sa. Yon gran salitasyon a tout moun k ap gad videyo sa, espesyalman abòne Lil B97 yo. Ou menm k ap gad videyo sa, si w potko abòne, m envite w fè l kounya. So, nou pral ba w yon ti detay sou tenis lan. Kijan tenis lan fèt? Tenis lan se yon Nike Air Max 97. Ok? Lòt detay ke tenis lan gen ladan l li menm. Se ke misye ekri nan yon pati devan tenis lan, misye ekri Lik 10, 18, ki se yon pasaj biblik, Lik 10, vèsè 18. Vèsè sa li menm li pale de chit Satan lè l te nan syèl la, ok? Sètadi, se lè Bondye li menm li te chase Satan nan syèl la. Epi gen yon pati dèyè tenis lan, misye afiche l aklè pou tout moun wè ki se 666. Ke anpil nan nou konn kisa li di. Bon, e pa anpil nan nou, tout, nou tout konn kisa 666 vle di, ki se mak de la bèt. Ok? Men, pou n al pi lwen ansanm avè w sou detay ki nan tenis la, nan semèl tenis lan, nan pati ki transparan, n ap wè gen yon koulè, gen yon likid ki yon koulè wouj. Nan likid wouj sa ke n ap gade a, gen 60 mililit ladan ki se lank wouj. Epi gen yon gout san imen nan tenis lan. Men, gout san imen an li menm yo mete l nan talon tenis lan. E pou n fini ak detay sou tenis sa, n ap fè w konnen ke tenis lan tou li menm, li gen yon etwal 5 tèt ladan l ke anpil moun konnen l kòm yon siy dyabolik. Bon, Lil Nas X li menm li afiche l aklè ke tenis lan se yon tenis dyabolik li ye, ok. Se pa sèlman lè moun wè l yo di ke se yon tenis satan, men li afiche l aklè ke se yon tenis dyabolik li ye. Ki moun ki pap konprann yon bagay konsa? E tenis lan li gon stòk ki limite ki se 666. Ok, 666 pè sèlman ki gen ladan. Ebyen daprè tout dènye enfo yo, Nike pral tradwi konpayi sa li menm ki se MSCHF ki baze nan Brooklyn. Nike pral tradwi moun sa yo lajistis paske yo fè fanatik yo panse ke Nike li menm li te apwouve tenis sa ki fèk sòti a. E daprè Nike, yo pat janm konnen te gen yon tenis konsa ki te pral sòti. E yo menm afime ke konpayi MSCHF la pat janm al mande yo otorizasyon pou yo te sòti yon tenis konsa. Yo menm fè konnen ke yo pa tap otorize yon tenis konsa ki se yon tenis satan. Se te videyo a sa pou jodi a, e map di yon gran mèsi avèk ou menm ki tap gad videyo sa. Pa bliye rete branche paske map pote tout dènye news ki genyen sou dosye sa. Tchaw tchaw, nap rankontre pou yon lòt videyo.